Ensidan ki te pase nan Vilaj de Dye yo, nou konnen se de ensidan ki ekstrèmman regretab. Mwen menm antanke Premye Minis, chèf CSPN, mwen soufri anpil nan jou k sot pase la yo, menm jan popilasyon an soufri, menm jan fanmi polisye yo soufri, menm jan polisye yo soufri nan nanm yo, nan kò yo ak nan lespri yo. Menm jan tou jounalis yo, yo soufri paske mwen swiv tout kominikasyon nou fè, mwen swiv sa nou ekri, mwen swiv rezo sosyo. Jounalis yo, se nan sosyete a n sòti, menm jan ak polisye yo, menm jan avèk mwen menm. Nou tout tou, nou te soufri de sa k pase nan Vilaj de Dye, ki antrene lanmò de plizyè polisye e genyen yonn ke n poko wè jiskaprezan. Mwen tande kri paran yo, mwen tande kri zanmi yo, mwen tande kòmantè kòlèg ke m genyen nan minis yo, nan lapolis nasyonal, e mwen soufri avè yo. Mwen menm tou, mwen an kòlè pou sa k pase yo. Mwen tande anpil akizasyon tou. Gen k fonde, gen k pa fonde. Mwen tande apèl a la vanjans, byen ke vanjans pa janm bay anyen nan okenn sosyete sou latè. Mwen tande tou y ap mande demisyon, demisyon DG, demisyon ki, demisyon sa. Jan m te di l nan vizit ke m te fè, non sèlman a polisye yo nan lopital kote yo te kouche ap resevwa swen, men mwen te di l tou nan lokal SWAT la, se pa lapolis sèlman k pèdi moun, se tout la popilasyon ayisyèn, tout fanmi ayisyèn ki santi yo imilye, yo trayi nan sa k pase nan Vilaj de Dye a. E mwen te di l tou ke m te pran yon gòl lè m te nan lokal SWAT la. Poukisa m te di m te pran yon gòl? Antanke chèf CSPN, se yon operasyon ki te byen planifye. Keseswa avèk enfòmasyon ke n te dwe genyen, keseswa sur le plan taktik, keseswa sou plan entèlijans, se yon operasyon ki te sipoze reyisi. M pa ka di a 100 pou 100, men a yon fò pousantaj, paske tout kondisyon te reyini pou n te rezoud pwoblèm Vilaj de Dye a yon fwa pou tout. Rapò ke m resevwa, ke mwen te mande, ke m te egzije nan PNH, atravè le ministè de la Justice, ki se ministè de tutèl lapolis nasyonal, mwen rann mwen kont ke te genyen erè estratejik. Mwen rann mwen kont ke genyen enfòmasyon, genyen lòd ki t sipoze bay, ki pa t bay a tan, ki fè ke polisye yo te rantre nan yon nich avan ke yo te sipoze fè l, paske m pa pral eksplike n egzakteman sa k te pase a, men mwen konnen l, e mwen mande lapolis nasyonal pou l kontinye a envestige sou li, pou tout moun ki dwe peye pou sa peye. Menm dispozitif ki te sipoze pran, paske lè w ap goumen, gen de lè fò w repliye, gen de lè fò w revize estrateji w, dispozisyon sa yo pa t respekte. Gon bann konsiy tou ke chèn de kòmandman an t ap bay ki pa t aplike à la lettre sur le terrain. Blende ki te anndan deja yo, te gen blende ki te sipoze rete deyò pou kouvri yo. Te gon kouvèti tou pa dwòn ki te sipoze transmèt tout enfòmasyon o sòl yo bay kòmandman an. Gen moun ki pa t respekte konsiy ke yo te bay yo e ki te fè sa yo rele rétention de l'information, ki pa t bay tout enfòmasyon yo a tan. Sekou ki te dwe rive jwenn polisye yo pa t rive a tan. Nan 21 polisye ki te devan nan operasyon an, gen 4 ki pa survécu, ki pa viv aprè sa k te pase a. Fòk mwen di nou tou ke enfòmasyon ke n genyen, vilaj la se tankou yon bunker li ye. N ap kontinye travay sou yo e m ap tann ke enspeksyon jeneral la, direksyon jeneral lapolis la, atravè le ministè de la jistis k ap dirije yo dirèkteman, paske le chèf du CSPN pa dirije lapolis la dirèkteman, m pa ka al pase lòd anndan lapolis la. M ap tann ke yo apwofondi ankèt la, paske gen eleman m pa jwenn nan draft oubyen nan premye jè ke yo ban mwen an, m ap tann yo. Mwen vle di à la face du monde, ke se an Ayiti, ke se dans l'international, m pa la pou m kouvri pèsonn. Ke chak moun pran responsabilite yo nan sa k pase a, paske nou, nou menm antanke pèp, nou menm antanke popilasyon ki respekte tèt nou, nou p ap pran l, nou p ap pran l konsa. Sepandan, mwen mande tout moun ki vle fè amalgam a sa k pase a, fon kanpe. Paske n ap pale de polisye ki mouri, yon fòs ki manke anpil polisye deja, paske se apèn si n gen mwatye polisye ke n dwe genyen. Lè w wè yon polisye nan lari a, se polisye sa a l gen sou kont li antre 1500 e 2000 moun. Si nou fè rasyo avèk popilasyon ke n genyen an. Lanmò polisye yo pa dwe sèvi a ankenn kòz politik. Lanmò se lanmò, fòk nou tounen kote n te ye a nan respekte lavi, nan lè n wè moun mouri pou sa chifonnen nou, pou sa sekwe n. Paske lè w ap gade moun k ap mouri, se pa malad li te malad. Si sa pa di w anyen, ou kòmanse pèdi nan esans moun. Ou kòmanse pèdi anpil bagay. Sa vle di, se ou chèche yon psikològ paske w gen pwoblèm, oubyen w lapriyè pou Bondye chanje kè w, paske wè moun ki blese, wè moun ki mouri ap viv san tout lajounen, pèp ayisyen an pa konsa. Kraze komisarya, libere endividi, nenpòt endividi. M ap pale de rasyo ankò. Gen moun nou wè k ap mache nan lari a, li s on kriminèl. Pa egzanp, pou popilasyon ayisyèn nan, ou ta dwe genyen anviwon 300 000 kriminèl k ap mache, ke lapolis ta sipoze ap veye, paske moun nan gon pwoblèm jenetik, li p ap fonksyone byen, ajoute a pwoblèm lavi di ki genyen, ajoute a prekarite, gen moun, pòdyab, yo gon tèt poul, yo ka fè nenpòt aksyon, nenpòt ki lè. Sa vle di, lapolis, lèzotorite jidisyè, jounalis ki reprezante katriyèm pouvwa, nou gen anpil travay pou n fè nan sosyete a, paske selon tout sa n gen pou n fè yo, fòme, enfòme, distrè, sa vle di nou oblije travay tou sou chanjman de konpòteman o sen de la popilasyon ayisyèn. M ap mande polisyè, polisyè yo pou yo gade serenite yo. Nan lòd ak disiplin pou nou fòtifye lapolis nasyonal. Yè, mwen te nan yon reyinyon sou lame Dayiti. Mwen sonje lame Dayiti, m te la. Je suis né de la dictature, mwen fè tout vi m nan diktati, menm jan m te konn Tonton Makout, m te konn SD, m te konnen lame tou. Men l ap difisil pou yon jou pou m ap pale au passé de la police nationale. Paske lapolis la tou, li gen plis bon eleman ladan l ke move. Sa vle di, an nou sove sa k bon an, gwo pati ki sèn nan polis nasyonal la, an nou sove l. An n goumen pou n kenbe lapolis la djanm. An n goumen pou n kenbe lapolis la entèg, lwen de tou soupson. Men tou, polisye ki devyan yo, m ap mande yo pou yo rantre nan liy, paske m pa kwè kote yo ye la a, se la yo te panse yo ta prale lè yo t ap rantre nan lapolis nasyonal. Yo te rantre pou pwoteje e sèvi. Tou kòm mwen toujou ap pran jounalis yo kòm egzanp, jounalis yo ta fè anpil betiz tou, yo gen menm bezwen yo ak tout moun nan popilasyon an. Men malgre tou, yo gade entegrite yo, yo gade konpetans yo, yo travay e yo kontinye sèvi popilasyon an. Se plis sou sekirite m ap pale jodi a, men m ap prale nan tent veyikil yo. Nou te pran desizyon detente machin yo paske se te yonn nan dènyè mezi ke gouvènman an pa t pran pou n te redwi konsiderableman ka de kidnaping yo k ap fèt nan peyi a. M ap remèsye la pati sèn de la popilasyon ki pa t menm tann ke lapolis pale avè yo, tout moun detente. Sof machin ki gen dwa tente, se machin ofisyèl yo, kò diplomatik yo avèk kò konsilè yo. E malgre tou, m ap voye yon gwo kout chapo bay anpil machin ofisyèl tou ki detente. Mwen m pa t ladann, mwen te antre nan kategori moun ki dwe detente yo paske m pa gen plak ofisyèl. Se mwen k ofisyèl, se pa plak la. Genyen moun tou nan kò konsilè ki detente machin yo tou. Gen kò diplomatik ki detente yo tou. Gen machin ki pa fin klè. N ap konprann sa pou moun ki gen machin ke yo kòmande yo, machin pèpè yo. Genyen ladan yo, vit yo vin tou tente. Lapolis, se li k konnen ki dispozisyon l ap pran pou l verifye yo, paske se mon ka, mwen gen yon machin ki konsa. Bon, lapolis wè figi m, men li pa wè dèyè machin nan, li fè m desann, ouvri machin nan, e se lè m di l mèsi, m gen enpresyon misye wè ki moun, paske m te gen mask e m te gen yon kepi nan tèt mwen. Epi misye di m, oh PM, apa se ou? M di wi se mwen, kòmandan. Epi misye di m bòn wout. Gen anpil moun tou ki fache paske nou mande detente machin yo. Men je suis désolé, ou kontan popilasyon, alò ou fache, popilasyon an kontan wè w. Kounye a se pou chwazi ant fache lè w fache a, alò ke vit ou klè jodi a popilasyon an kontan wè w, e m ap pwofite remèsye le doktè Garnel de Stop Aksidan ki te ekri yon bèl tèks. M ap remèsye tou le colonel Rébu ki te ekri tou sou sa. E m panche sur les deux cas. Dèfwa gen de bagay ou pa rann ou kont ki itilite l. Le contact entre les conducteurs et les piétons. M pa konn si n viv li. Nou chak la nan machin, nou gon kontak avèk pyeton an, mwen rann mwen kont lè m rive nan yon kafou, moun yo bokou pli janti. Yo kanpe, yo sede pasaj. Sa vle di se yon bèl mezi ke popilasyon an akeyi avèk kè kontan. Zafè gade yon lòt moun ki fache paske ou an minorite, si w di w se demokrat, lè majorite a deside, ou oblije koube w, ou pa gen chwa. Des consignes ont été passées à la police nationale, au ministre de la Justice, pou yo fè ke mezi sa yo, yo respekte jan yo sipoze respekte sou tout teritwa repiblik la. E lè m di vit detente, m p ap pale de 2 ti vit devan an. Si machin ou an pa yon pèpè, vit yo, yo pa vin avèk tent dorijin, w ap oblije retire yo amwen ke w gen yon bagay w ap kache ke ou pa vle nou wè. Men lapolis ap oblije fè djòb li. Nan yon kominike nimewo 12, mwen sòti desizyon pran pou konntenè yo rele efè pèsonèl yo rantre sèlman nan dwàn Pòtoprens avèk nan dwàn Okap. Poukisa mwen di konntenè efè pèsonèl yo? M ap pote yon presizyon. Efè pèsonèl, se tankou m ta di w yon moun ki nan dyaspora a, oubyen k ap viv nan lòt peyi, swat li t al travay nan lòt peyi, tankou se te ka mwen, m t al travay aletranje, epi lè m ap tounen gen bagay ke m t achte nan peyi kote m t al travay la. Kòm m ap tounen, m pa vle vann yo, mwen pake yo, mete yo nan bwat, se sa yo rele efè pèsonèl. Se yon moun k ap viv Ozetazini oubyen o Kanada oubyen an Frans oubyen nan nenpòt lòt peyi, an Repiblik Dominikèn, li vin pou tounen lakay li, li fè yon konntenè oubyen de, depandamman de ki kantite bagay li genyen, efè pèsonèl pou l retounen nan peyi l. Se sa yo rele efè pèsonèl. On moun k ap mache ramase tout fatra ki gen nan lòt peyi, eskize mwen, mwen di bagay la egzakteman jan l ye a, paske nou konn pati, nou wè kòman sa fèt. Ranmase vye tab, vye chodyè, vye sesi, vye sela, vye matla, mete nan yon konntenè pou pot vin isit pou vin vann. Je suis désolé, yo pa rele sa efè pèsonèl. Mezi sa a nou rive pran l men nou pa kontan pran mezi a. Paske w mèt tande m di yo rele fatra, se de bagay yo ramase atè nan tout kwen lari. Men moun sa l peye taks pou li. Mwen te minis dè finans, m konn sa sa vle di ladwàn avèk DGI. Mwen premye minis kounye a la m ap pilote lèzaksyon di gouvèneman, mwen bezwen kòb pou m fè l. Toukòm, mwen regrèt m oblije retire tent veyikil yo, paske 10 000 goud la te byen bon. Men, ekoute, ki kalkil pou m fè? M ap rantre bal nan peyi a, pa egzanp, pou le port de Saint-Marc sèlman, pandan m premye minis la, Nou sezi zam 10 fwa la deja. 10 fwa! Zam ak katouch, anpil. Pa mande m kote yo ye. Yo nan men lajistis. E gen anpil moun ki viv de sa m ap di nou la yo. Sa fè mal. Si se diri ou pote, oubyen bannann, oubyen nenpòt bagay moun ka manje, sa ap itil popilasyon an. Men lè w ap pot bal pou chak semèn pou m gen yon kantite moun k ap mouri, pou chak semèn pou m gen moun ke w ap kidnape, pou chak semèn pou paran oblije ap mache prete lajan tout kote pou al peye kidnaping, Jezi de Nazarèt, wa di m sa pou m chwazi antanke premye minis. Rete ak 10 000 goud ou, paske lè yo pran moun yo, se 1 milyon dola, se 300 000 dola, se 400 000 dola. Ki moun nan peyi a, si w pa rich anpil, ou gen anpil lajan pou w jwenn 300 000 dola? Eksplike m. Bon, mwen m pa ka jwenn 300 000 dola pou kenbe yon malere nan lari a pou w ap mande l 300 000 dola, kote l pral jwenn li? Men, fòk nou travay kont sa. Mezi m pran pou konntenè ki gen efè pèsonèl yo pa rantre nan vil Senmak yo, l ap kenbe. Ou pa bezwen fè fòlklò, ou pa bezwen fè demagoji, mezi a l ap kenbe menm jan mezi detente machin yo l ap kenbe jiskaske nou rive kontwole ensekirite nan peyi a. Senmak, mwen se yon premye minis, anplis m adopte Latibonit, sa vle di m konn zòn nan byen. M se moun Plato Santral, men mwen konn Latibonit pi byen ke lakay mwen. Se rat kay k ap manje pay kay. Rat, ret nan wòl ou. Paske, ou nan kay la, ou di w sa l ye, ou di w se zanmi pouvwa, ou di w ap travay nan pouvwa, si w met dife nan kay la, m regrèt sa pou w rat, w ap boule tou. Sa vle di, rat kay k ap manje pay kay, le premier ministre est au courant. Li konnen byen sa k ap pase Senmak. Ret nan wòl nou. Se pa popilasyon senmakwaz la k ap bloke lari, k ap kraze, k ap brize. Mwen konnen konntenè efè pèsonèl yo te konn itil nou. Machin yo tou p ap antre ak anyen ladan yo ankò. Sa deranje w paske ou te toujou ap vòlè afè moun yo nan machin yo. Nou te toujou ap vòlè anpil nan konntenè yo. Lè moun nan vin avèk 2 vye televizyon, se yonn li jwenn, oubyen l pa jwenn li ditou. Se de sa nou te konn viv. Fon kanpe, popilasyon an pa ka ap sibi tout zak ensekirite sa yo, poutèt ou menm ki gen yon ti avantaj, yon ti koken, yon ti vòlè ke w ap fè anndan ladwàn oubyen anndan APN, pou konprann ke w ka jeneralize ka a. Non, la population a dit non. E mwen sur ke popilasyon an li pa avè w. M pase lapolis lòd pou met lòd nan dezòd, chak fwa rat kay k ap manje pay kay yo pran lari a pou bay pwoblèm, oubyen mwen menm kòm premye minis m ap pran de mezi drastik pou fè w rete, paske si w pa ka antre nan APN nan ankò ou pa gen djòb, ou pa ka antre ankò nan ladwàn nan ou pa gen djòb, w ap oblije ret trankil. A bon entendeur, salut. E m ap di tou ke m pale de konntenè efè pèsonèl. Mwen pa di konntenè. Gen konntenè k pote lèt, gen konntenè k pote frijidè, gen konntenè ki pote anpil lòt bagay ke n bezwen pou n sèvi nan peyi a. Y ap rantre Senmak, y ap peye taks yo regilyèman, men popilasyon an di m pou m di nou ke li p ap aksepte katouch avèk gwo zam ap pede antre nan peyi a, nou pa yon peyi an gè. E la, mwen kenbe la, si n konprann n ap dekouraje m, non. N ap chanje mezi m pran yo lè n a revoke m kòm premye minis. Tout tan m la. Jiska la dènyè minit, mezi yo, y ap kenbe. Oubyen, voye m ale. M konnen sa deranje w. Si l deranje w nan pwen sa, voye m ale. Mwen di ke m gen lòt bagay pou m al fè. Poukisa m ta chwazi ap goumen avèk vagabon tout lajounen? Non. M s on sitwayen pèzib, menm jan avèk nou ki la a, ki pa bezwen nan goumen ak pèsonn. Men, mezi pou pwoteje popilasyon an, y ap kenbe jiska la dènyè minit ke m rete Premye minis.